Sa k ap fèt guys, jodi a la n nan Impact Hub, nou nan evènman ke yo fè chak fen nan mwa. Yo rele achte lokal. M pral moutre nou pwodui moun ki vin ekspoze avèk tout biznis yo. Nou a plizyè repriz devan machann sa. Ki kòkòday n ap fè ou menm a machann nan? Sa k genyen lè w ka devan machann nan? Ki kòkòday wè la fè? Wi, genlè ou menm ou vann bon bagay. Wi, m vann bon bagay. Konbyen frèsko a? 10 dola. Bon jan dola a? Non, 50 goud. Ah, eskize m. Frèsko, silvouplè. Kote moun k ap danse a? Kote l? Èske nou wè? Èske nou wè? Gade koze, gade koze, gade koze. Frèsko li ye tonton, frèsko. Bare vòlè. Nou wè dam sa? Tout moun konnen l renmen manje. Tout kote l pase. Always. Men mèt espas la ap antre la, wi, men li, men li. Men mèt espas la ap antre. Se a poutèt mwen chache m pa wè l. Mannken. Bon bagay m tande la, m pa konn si se vre. Ki kote w soti? Chouchoube. E moun Pò Mago m ye tou wi. Moun Kafou Mangra wi. M kite Pò Mago depi bò 6 an yo. 6 an. Al rete Okap. Men mwen menm mwen fèt nan Chouchoube pou Pò Mago, m ale Wanament la m leve. Ah ok. Jiska prezan m gen fanmi Pò Mago. Mwen menm tou. Gad kote m al rankontre yon moun Pò Mago. Kote gen bon mango. Wi, e pa manti. Mango blan. Anpil lam, anpil kafe. Yeah. E kakao tou. Kakao, wi. Anpil kakao. E bèl bagay. M kontan rankontre w, wi. M kontan rankontre w tou. Dakò. E m bezwen yon moun esplike m achte lokal. Kiyès? Se kiyès? Kiyès k ap esplike m achte lokal? Sara. E ki moun? Sara. Sara. M pa konn sa ye m ka esplike. Kisa achte lokal la ye menm, Sara? Achte lokal se yon mouvman Enpaktè Pòtoprens mete sou pye ane ki sot pase a. Chak dènye samdi nan mwa a, nou òganize yon mache lokal kote nou genyen des entrepreneurs locaux ki vin ekspoze pwodui yo. Donk gen tout sòt de pwodui, gen manje, gen bwè, gen pwodui atizanal, e bijou yo, rad, tout sòt de bagay lokal ke w ka jwenn. Se yon fason pou nou kapab ankouraje pwodiksyon lokal epi ankouraje biznis e jèn startup ki kòmanse, ki ap evolye yo. Donk se nan sans sa, Enpaktè Pòtoprens santre sou antreprenarya anpil. M panse mouvman sa ale avèk valè ke n ap pwone, ki se inovasyon, pwogrè, kreyativite. Youn nan bagay ke nou toujou di nan achte lokal, chak tou fin achte yon pwodui, ou poste pwodui a avèk hashtag achte lokal, se yon fason kòmsi pou n kreye mouvman, pou pa sèlman nan Enpaktè, lòt moun ka wè l, lòt moun ka fè l tou. Se bon mouvman ke n ap eseye aprivwaze nou. Tout lòt moun ka fè mouvman achte lokal la pou n ka ankouraje pwodiksyon lokal la. Èske nou tande? Li pa t prepare, men li tèlman byen pase. Pito mwen menm m pa janm prepare lè yo poze m kesyon. Donk, n ap kanpe vlog la la nan Impact Hub pou achte lokal. Achte lokal. Achte lokal. Timoun lokal. Timoun lokal. Manje lokal. Spa lokal. Impact Hub lokal. Tout bagay lokal. Popo, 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 tout jan. Men kounye a la, m pral pale avèk Tony Touch, li pral di m yon bagay. M deside louvri kamera, m di fò m record sa l pral di m nan. Ann ale non Tony. M ap fè bab. Ou konn sa yo di a, nèg a bab pa konn lèd. M pral kite bab mwen. Tony, ann ale, ann al nan studio a.